yon lòt vizaj. La, nou nan ri Vallière Prolongé. N ap pase akote plas la, nan do legliz katolik la, pou n al twouve egzakteman nan ri Libète. Yon lòt ri ki trè mouvmante lè genyen aktivite nan vil Wanament. Figi Wanament, jan w wè l la. Mikwo Franco, lari a se pou nou, se ladan nou mache, ladan nou flannen, fòk nou bay wè kòman l ye chak fwa nou ladan. Mikwo Franco se pou tout zanmi. Jodi a, pandan mikwo a ap vire, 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 nou kwaze avèk Williamson Jean, yon jounalis serye. Nou tou pwofite ba l bigòp la. N ap kontinye desann ri Vallière, pandan ke nou wè ri Vallière rete yonn nan ri ki pi an aktivite jou vandredi ak jou lendi. Se yon ri ki toujou genyen aktivite ladan l. Men, li pa osi mouvmante ke ni ri Senpyè, ni ri prensipal vil Wanament lan, m ap pale de ri Espanyòl. Ou ka wè sa. Nou nan ri Libète kounye a. Ri Libète, yonn nan ri ki gen anpil moto ki frekante. Paske li soti nan zòn Bagaya, baz Boulos, li pase nan baz 52, epi li al tonbe sou ri Espanyòl, travèse l, monte Kalvè. Sa vin fè li yon ri ki trè frekante paske majorite moun ki prale anndan pak endistriyèl la, nan Kolevi, al travay, se la ke yo pase. Moun yo kontan wè Mikwo Franco nan lari, paske sèvisi nou rete yonn nan figi ki pi viral sou rezo yo. Gen sa k renmen nou, gen sa k pa renmen nou. Gen sa ki kont nou, sa ki renmen nou yo, nou renmen yo tou. E sa k pa renmen nou yo, nou renmen yo pi plis toujou. N ap di yo lanmou pou yo. N ap di yo respè pou yo. Paske se gras a yo menm, menm lè yo pa renmen nou, yo gade. E lè yo gade, se yon ankourajman. E fò nou aprann tolere tou. Menm lè yon moun renmen nou, menm lè yon moun pa renmen nou, nou sipoze tolere. La mwen nan baz Boulos la. W ap wè anpil anplwaye k ap soti nan zòn sila. Men se sitou nan zòn Bagaya ke n ap file. N ap montre w zòn sa paske l sanble a yon boulva. Tèlman ri a laj, tèlman gen anpil timoun, anpil moun nan lari a, ou ka wè se tankou yon gwo aktivite ki genyen, tèlman zòn nan frekante. Men gon solèy tou, solèy la nan zòn kote l pral kouche a, ki fè ke imaj la yon ti jan parèt trè flou. Nou p ap rive pi lwen non, nou p ap rive pi lwen. Jodi a se bout konsa. Men fò nou te montre w kòman zòn sa yo ye nan moman genyen anpil aktivite nan vil Wanament. Mikwo Franco, figi lari Wanament. Nou soti egzakteman nan ri sa a e nou rive nan zòn sa a. Mèsi anpil.